Lè nou konn mete talon kikit, m pa toujou konnen nan tout fèt nou ye. Lè nou met talon kikit, m pa met talon kikit tou. Lè nou mete bagay kote sa n ap fè m pa toujou la. Kijan fè m t al rele ti dam, m t al di konsa tout kote nou prale nou met talon kikit. E kounye a m konnen nou met talon kikit, m konnen se gran chire nou te ye. E Sa ka fèt, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Natou, jodi a timoun mwen vini avèk yon bèl prank pou nou guys. Oulala, m pa ka tann non, m pa fè prank la. So guys, pa bliye guys, abòne a chanèl la si w poko abòne. Mèsi avèk chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ki fè pati team Natou. Yon gran bèl bizou pou nou guys. Love you. Ok guys, videyo mwen pote jodi a pou nou se yon prank. Prank lan de kisa l ye? Mwen pral rele yon ti zanmi m la timoun. Men telefòn mwen la, so e pou sa m te bezwen kamera. Kamera kounye a timoun. So m pral rele yon ti zanmi m pou ti tan m pral pale, m pral di yo pou sa w te ye, sa w al di sou entèl la. Ey! Sa w al di sou mwen la avèk entèl, kòman w fè ye konsa, m pa t janm panse sa pou ou, bagay sa. M ap wè byen serye timoun pou m fè ti tèt prank la pou nou timoun pou m lage pou nou. Ok? Ey! So guys, rete branche pou n al gade jan prank la pral dewoule guys. So, m pral rele la, rete branche. Bon m chita. Paske timoun, prank sa ap mòde guys. M ap fè yon ti desann sa. Ok? Oh, m ap tonbe sou mwen timoun. Prank sa guys, prank la ap mòde timoun. So guys, rete branche pou nou tande. M ap rele l. Paske l ap li ekri m talè a, li ekri m de mesaj, m pa janm reponn. So, l ap di sa te pare pou mwen. M pral rele l la. Ok, rete branche. M pa pral sou video call pou lè m ap. Alo? Hey boo, kòman w ye la? M trè byen, gras a Dye, ou menm? E pa m la, sa k gen la? A pa nou, m chita, m te nan lari kounye a m fèk antre la. M wap fè limenna. Ou konnen. E limenna m wap fè, Lovens pa la. Lòt semèn nan l ap la. Wi, lè sa w ap gen tan. Ya mwen te voye mesaj mwen m potko fè w repons. Wi, m wè ou potko fè m repons la. Te gen w t ap fè manje, paske m konnen nan kizin ou ye. Nan kizin, ki bò sa m pa t ap fè manje nan. M te fè manje depi yè. Ah, on bagay on moun rele m wi sot di m la. Sa l di w? On ti dam m te di ki te byen avè w bagay sa, m te di li di men tout sa ou di de mwen avè l. E vre kiyès sa? E pa li wap ri. Sa Kiki gen la? Wi cheri paske m pa konnen de kisa wap pale a. Paske m pa al okenn kote. Sa la papa? Se nan travay. Se nan travay la m ale apre sa m vini vin kouche la sa mwen tounen nan travay la ankò. Kiyès ki di sa? Pepe, talè Kiki ap kriye. Kiki ap kriye. Ya, kounye a la m te di konsa, o medam sa yo te pran pòz yo bò isit la, yo te sesi sela, epi baby yo t ap mennen pil pawòl pitit. M di yo, kòm m di, m di kòman fè Love Me, byen bon nou byen avè Love Me epi tou pou l ap fè l ap di bagay sa sou nou. Moun nan di w sa se Love Me Edouard ki di sa? Li di Love Me, ti dam ki gen bèl fòm nan. Di m kiyès ki di sa la pou m al mande l kilè m te pale avè l de Nathalie. Di m kiyès ki di m sa. Jan l gen kran, li gen kran l te rele w pou l te di w m t al pale avè l la pou m konn kiyès li ye. Di m kiyès li ye. Kounye a la di konsa, li bon li menm di konsa o sè Fenia, ti sè Fenia. Kiyès ki di w sa? Bon ti, m pa vle zen, m just rele w pou m. Non, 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 di m kiyès ki di w sa. M pa vle zen. Non, humm, si w pa t vle zen w pa t ap di m sa. Ya, kounye a la m di konsa fò m, m di fò m mande w, li di. Lè m pa. M di fò m mande w, li di konsa o si w mande l, o si w mande l, o ap gen zen, m di fò m mande l ou byen, li di dat mwen m a love me nou byen. Ya! M di dat nou byen bagay sa yo, m di konsa kòman fè pou love love ta di yon bagay sou nou. Men sa l di m sou ou la, di m. Oh, ou pa konnen lè n te rete lòt bò a. Kounye a la di konsa oh, ou te toujou ap pale, ou di konsa oh, timoun yo ap pwopoze yo tout jounen kote ou prale se talon kikit, se sesi, se la. Pil pawòl pitit. E vre, kiyès ki di w sa? On ti dam, but li still rete lòt bò a. Ki moun li ye non pa fè m bagay konsa humm. Kounye a m di kwa m pa vle, m pa vle sa rive twò lwen. Ah men se ou konnen mwen ou konn kijan de moun byen si w. Lè nou konn mete talon kikit, m pa toujou konnen nan tout fèt nou ye, lè nou met talon kikit, m pa met talon kikit tou. Lè nou mete bagay kote sa n ap fè m pa toujou la. Kijan fè m t al rele ti dam, m t al di konsa tout kote nou prale nou met talon kikit. E kounye a m konnen nou met talon kikit, m konnen se gran chire nou te ye. E ou pa t menm gran chire, se te Esterlina, Nani, tout kote ou prale, prale met talon kikit. Kijan ou pa t janm nan afè moun. Epi tou nenpòt bagay t gen e mwen e Mavò ki toujou ap fè. Ki, di m kiyès ki di m sa Nathalie? Ou kwè pou sa m ta di si kounye a m di non Love, pa ta m di w bagay konsa. M di dat Nubia Love. Non. Di m ki moun ki di w sa la, kounye a la, Nathalie, m prale kote li. Gade kòman, gade jan sè Anani an ta bagay sou bagay. Mwen m konnen m di Nathalie pa janm nan zen. Yo pral Esterline, Esterline pa t menm zanmi avèk timoun sa yo menm. Se mwen t al di Esterline konsa. E pa tifi sa ap joure Nathalie sou bagay, Esterline ki ka di w sa. Wi, paske mwen m pa t janm nan afè moun. Lè tifi a. Lè ti dam nan vin esplike m, m di m sezi. Ti dam, ou wè Nathalie, se te mwen menm ki t ap vini, m t ap di konsa, lè m ap esplike w yon bagay, m pa di w tèl bagay, tèl bagay, pa vin di m konsa se ti dam, di m kiyès ki di sa. It's a prank! Oh my God! Se yon prank lavi, m ap voye video a ba ou lè m fin edite. M di konsa m ap fè w prank. Pou m konnen m al fè di sa wa. Men m leve m pa leve pou m fè manje pou m konnen ki ti dam ki te mete ki nou mete chak lè nou prale a. Bagay de lavi. Ki ti dam gen pitit, ki zanmi m gen pou ta vin rele m esplike m. Men m gentan. Oh my God. M di kounya e Fenia m rete. Natacha, pa fè m bagay konsa lè w rele m pa pran apèl la. Men m voye yon mesaj ba ou. Hein? M voye yon mesaj ba ou. M konnen de Estelle w ap vin pale pou di m sou kòman w Estelle ye. Kounya se nan prank ou vin pran mwen an. M pa tande Estelle non, m t ap rele Estelle m pa tande l. Ou pa gen se prank ou vin Anmwey! Se prank m vin fè la pitit sa yon prank. Di Team Natou pou moun yo tande. Pa fè m sa. Di Team Natou. Nathalie, pa fè m sa tande. Pa mete mo m sou bagay m tande. Pa m fè sa mete mo m kiyès m pral mete. Pa fè m, pa fè m sa. Di Team Natou non pou m fin videyo a. M pa vle videyo a long. Ebyen ok team Natou. Wap pran, wap pran, wap kontinye prank. Anmwey, m fin benyen pitit m fè mekòp mwen pitit m chita la m di m pa fè anyen. M di bon m al prank on moun. Paske w te ekri m di o pandan Love me genlè tou online la bon m al prank li. Oh my God. M byen pran nan prank lan. Ooh m gentan pran la wi on ti dam ki vin di konsa wi sa ki toujou mete ooh. Anmwey! Love me byen pran nan prank lan. M di love me. Wi m byen pran pitit anm. Anmwey! Ok m pral fèmen, m pral fèmen prank lan. So guys, love me pran nan prank lan guys. M pa ka ri. Oh my God. Love me pran nan prank lan, li gentan ap di kiyès, di m kilès, di m kiyès, di m kiyès. So guys, pa bliye si te renmen ti prank sa m te fè la guys, pa bliye bay video a yon like. Epi tou kite yon kòmantè pou di m sa w panse de li. Please guys, share video a. Please, please, timoun share video a. Se zanmi pa w Natou, Titine Natou anba kòmantè a. Please. So guys, bye, à la prochaine pou lòt video. Natou pral poste pou nou timoun trè byento. Prank sèlman m ap fè pou nou guys. So, m pa konnen non m pral fè yon lòt prank sou manman m pou m poste lòt semèn. Ok, so, fò m ta chanje, m pa renmen fè video an sèl rad. Ok guys, so. Rete branche timoun Natou ap pot bèl bagay pou nou. Ok guys so Pa bliye bay Natou love lan ok si w poko abòne abòne avèk chanèl la pou Natou pote bèl bagay pou nou timoun mwen di mwen gen kamera se prank sèlman map pote pou nou timoun pou nou ri ok guys so abòne si w poko abòne so si w ap tann toujou poko fè pati team Natou hein di mwen sa w ap tann toujou guys. Di mwen, di mwen. mwen. Di mwen. Abòne guys. Bye à la prochaine. One love guys. Kòman fè ke? Konsa? One love guys. Sa se pou nou guys. Tout moun k ap ban mwen. Tout moun k ap abòne yo. Ok, sa se pou nou. Mwen menm konn fè ke non. Bye guys. À la prochaine pou lòt bèl ti videyo Natou ap pote pou nou. Bye. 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 Mwah. M ba nou.